Chè, ou sonje matant mwen an m t ap pale w lan? Yeah, baby, m sonje wi. Enben, ou konnen sèl li m gen la paske kounye a, fò m al di l, m al pale li de ou menm, pou nou kapab konnen ki kote nou ye, paske se yon matant mwen m renmen anpil. Ben, rele l non. M ap rele li, epi n ap tou pase wè li pou m kapab esplike li, epi li a tou wè w tou, ou konprann? Oh, matant, kòman w ye cheri? Ou menm? Mwen la wi, m trè byen gras a Dye, kòman kò a ye? Enben nou la wi, n ap fè efò. Ou konnen m gen lontan m pa wè w, aprè midi an m vle pase wè w wi. Mwen ta byen kontan pitit fi m nan. Paske m gon sipriz pou ou. M ta kontan. Enben ok cheri, m ap rive sou ou kounya. Enben ok pitit mwen. Ok, babay. Ok, bye. Ah, se la w di matant ou a rete a? Wi. Men mèsi pou tout tan m ap pase nan zòn nan la, wi. E vre? Ya, tout tan m ap pase la, m pa t janm wè se la li ye, non. Fi a pa mal, non, pa mal sa. Li te gentan kanpe l ap tann mwen. Wi, jan gentan trè byen. Kòman w ye matant? Ah, mwen la wi. Sa se sipriz la m te gen pou ou a. Bonswa, bonswa. M byen kontan rekonèt ou. Wi, mwen byen, wi. E vi pale m de ou anpil, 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 wi. Yeah, m byen kontan e jodi a m rekonèt ou. Bon, se yon bagay nou t ap priye pou Bondye fè nou jwenn. Nou byen kontan. M te gentan di depi w te wè l la, l ap gentan di l t ap priye tou sa. T ap priye. Ebyen, ok, an nou antre. Ebyen, ok, an nou antre non. Ban m ouvè, ban m ouvè pou nou. Pitit fi m. Mè wi, kòman w ye matant? Apa w lage matant ou? M pa lage w non. Ou konnen deja m ap travay. M toujou bizi, m toujou nan travay. E sa k fè ou pa wè m. Men apre sa w t ap toujou wè mwen. Ou kite matant ou pou kont li, ou pa janm rele m, ou pa vin wè m. Ah, monchè, e pa anyen matant. E sa m di w la, m toujou ap travay, m toujou. Ebyen, chita non pitit fi w Timoun yo. Timoun yo pa la, y al travay. Ok, y al travay. Ebyen, apremidi an la ou pou kont ou. Ou bèl anpil wi matant. Mèsi pitit fi m. Mè wi. M ap fè efò avèk ou. Bon, kote w ta prale la ou fre konsa? Ebyen, ou konnen. Fò nou manyen rele sou kò a. Rele sou kò a e tou sa. Wi, n ap fè efò avèk kò a. Monchè, m kontan anpil. Mèsi. Enben, m di, m pa ta ka, m pran jodi an la pou m te ka vin moutre w. Ou konprann moun nan? Paske sa se e mennaj mwen. Avan yè, Wad mennen m nan yon ti vakans. Bon, sa se youn nan bagay ki fè w pa t wè m. Epi lè m gade m wè li pwopoze m, se bag li ban mwen matant. Oh, bravo, bravo, bravo. M kontan, m kontan, pitit gason m. Non, m kontan, m kontan w ap renmen sa. M kontan w ap renmen sa. M kontan, bagay m t ap chache lontan. E Bondye voye l ban mwen, m kontan. Mwen m di l sa, depi lè m ap pale, m di m ap mennen w, e sèl matant mwen m genyen, m di m ap mennen w bay matant mwen, paske depi m di matant mwen bagay sa, se yon fi ki toujou sou men l. Oh wi, ou mèt di sa, matant ou kapab, gras a Wi, Dye. m di konsa matant mwen pa pral ni neglije m, kot wè l ye la depi l tande pawòl sa la, l ap foure men nan pat la la pou l fè bagay yo mache. Bon konnen pitit fi m pa gen anyen matant ou pap fè pou ou. Wi. Tout bagay li kapab fè pou ou. Yeah. Vi pale m de ou anpil tou, so m byen kontan rekonèt ou jodi a. Mèsi pitit gason. Sa fè m plezi, epi se future madanm mwen li pral ye, sa fè m fè konesans ansanm avèk matant li jodi a, e sa fè m kontan sa wi, m kontan wi. Ou welcome mwen nan kay la, so Kay pou ou pitit gason m, kay pou ou. Wi, li t on ti jan pè pou l t ale. M di Non, non, matant ou pa move moun, matant ou e bon moun li ye, matant ou kontan sa, paske manman l pa la, manman li mouri, bon se mwen menm ki vin tankou manman li, depi w wè m pa wè li, bon sa toujou ap boulvèse m, ou konnen, nou toujou priye pou li, pou Bondye, m priye pou li pou Bondye kenbe l. Matant ki toujou ap tcheke sou mwen kote w wè l ye la. Wi. Toujou bon matant mwen. So nou t ap panse la tou, n ap fè maryaj la pi vit ki posib la. M ta kontan. Yeah, nou poko bay dat la, men n ap panse ak maryaj la la, so. Matant mwen, fanm ki gran pòpò, si w di l pa ka maryaj sa la, l ap pran tout maryaj la pou li, kote w wè l ye la. Yeah, paske Vi di m ou t ap byen renmen pou fè maryaj la ansanm avè nou, kanpe ansanm avè nou, so. Oh wi, nenpòt sa ou bezwen pitit gason m, nenpòt sa w vle m fè, m tou prè pou m reponn ou tout bagay ou vle. M kontan, m kontan anpil. Yeah. Pase mwen menm, m santi m retire chay sa sou tèt mwen matant, pase m di, m la avèk koze a la, m potko janm di w sa, m pa t vle di w sa nan telefòn, Paske m konnen w t ap kouri dèyè m, m oblije pèdi yon tan pou m te vini la epi pou m ka montre w. M byen kontan lè w mennen li an, li pi bon epi m wè avèk ki moun ke ou annafè a, sa pi bon. Mè wi. Enben pa gen pwoblèm non paske nou la n ap fin mete bagay yo kote yo dwe a. Yeah, so lè nou Nou pap bwè prepare. yon ti ji, nou pap bwè yon ti ji, yon ti byè, yon ti bagay? Bon, bwè te ka bwè byè vre wi, men nou fenk sot manje la. Manje yon bagay la. Paske w konnen nou te pran ti aprèmidi an, nou t ap fè ti flann nou. N ap manje, bon, n ap, m ap gen yon kò pou m pase, se yon vizit doktè n ap fè. M ap gen yon kò pou m di w m ap vini ankò matant epi m ap vin la, m fè yon gran jounen ansanm avè w mennen w ap vini. M ta kontan, m ta kontan sa. M ta mennen pitit gason m epi mwen menm nou ta fè yon tan pou m kapab byen rekonèt li. Yeah, m pa bezwen wè, jodi a w fè yon pakèt pil manje. Bon, ou konnen. Tout jounen w ap fè manje. Wi, e konsa, e konsa bagay la ye, ou konnen matant ou. Tout jounen w ap fè manje, w ap prepare. Se yon fi la, kote w wè l ye la, bagay maryaj sa w gentan di l la, li pa pral kite tèt mwen an repo non. Non, fò nou. Tout la sent jounen m pral rele. Men matant m pa t vle fè anpil gwo bagay non, m konn kiyès yo rele w. Non, fò ou fè yon bèl maryaj, ou pa ka. M ap fè yon bèl maryaj, men ou pa bezwen pran tout moun nan zòn nan pou w envite. Paske m konnen depi bagay sa tonbe nan men w e ras manman m ou ye la, talè w pral tande w envite tout moun nan maryaj la. Bon, sa, ou tou konnen sa, anpil moun, anpil bagay, bon bagay. Enben, se sa m gentan di w wi pou w pa tèlman envite moun. Se sa m gentan di w. Pa gen pwoblèm Vi, ou mèt lage sa nan men matant ou. Matant ou ap fè tout bagay pou ou. Enben ok. Bon, m dakò. M dakò, m kite sa nan men ou. Epi, n a kontinye pale. Nou p ap twò rete non matant. Pa gen pwoblèm non pitit mwen, m konnen bagay yo. Desi nou pral travay. Wi. M mèt wè ti tan an piti, apremidi an m ap gen pou m vin la pou m spend yon pakèt tan ansanm avèk ou. M ta kontan, m ap kontan. Enben ok cheri m nan, m te kontan wè w wi. Enben ok, m ap tann ou. Yeah, paske m pa, m gen lontan m pa wè w, m santi e tout jounen an m ta fè wi men m p ap kapab. Enben pa gen pwoblèm. Ok pitit gason m. Enben. N ap wè ankò wi. Fè m pral nan konsè a la, m pa envite Vi non, al wè Vi p ap fann m de kay, ban m eseye rele l, ou pa janm konnen. Tande yon chan ki byen antre nan nanm ni la. Try m rele Vi m wè sa k pase. Hello. Kòman w ye Vi? Oh, mwen la wi. Diana, kòman w ye? Anfòm wi cheri. Ou konnen, mwen nou la cheri, n ap kenbe, ou konnen, n ap gade. Ou konnen pitit, mwen gen yon konsè mwen prale jodi an la sè m. Ou konnen se lè m fin abiye m di m te dwe envite paske w te di m jodi an ou pa gen anyen w ap fè. Sa w panse si m ta al chèche w? Byen ke mwen lè ap mache la ale m prale la but m panse ou konnen m toujou depi m ap deplase m toujou ale kèk minit avan. M panse si ou t ap enterese l t ap enteresan pou n al fè yon ti louwe Bondye jodi an la. Ann bay Bondye yon ti glwa. Se pa t ap yon pwoblèm non epi konsa m rete m abiye m la m mete rad sou mwen m tou an teni legliz la m rete kot Linda. Kay Linda w ye? Wi kot Linda m ye wi. Oh legliz lan pa twò lwen non. Oh li pa la tann mwen. E legliz lan pa twò lwen kot Linda non se tou prè a wi 2 blòk aprè kot kay Linda a. Oh enben vin pran m non m ap tou kanpe bò lari a. Oh pa gen pwoblèm cheri erezman m te rele w m ap vin sou ou kounya. Enben ok. Ok ma chérie ok. Ok. Oh oh mezanmi erezman m te rele li. Ou wè lè Ido di w fon bagay fò w fè l. Tout ou ka mennen moun al kay Bondye al bay glwa se fè l. Te byen prepare l la sòti l pa gen anyen l ap fè. Priye Bondye paske se nan Bondye sekrè a ye. M a wè si m ap gentan pran vi la. Kote Kalinda ye antre sa. Gade ankò m kwè 53 something. Oh men vi. Waw gade kòman fi a bèl. Te gentan prepare mezanmi erezman m ta fè peche wi si m pa t envite sè a legliz la. Mwen la menm non. M te gen anyen m ap fè la menm non. Anmwey menm. A nan zòn nou te ye la. Mè wi. Pase madanm. Mezanmi ou bèl wi. E kòmsi te prepare. E kòmsi te konn te gen konsè lan jodi an. M pa t menm te gen okenn kote m prale. Ou vrèman bèl. Mezanmi gade yon figi sa pa janm pa byen bwode gade. Sa e pi enteresan. An men sa n ap fè nou prale cheri a lè a prèske rive wi. M te rele w a tan m pa regrèt non mwen. M pa gen pwoblèm. Degaje w, degaje w. Okay, we're gonna try something. We're gonna try something. Wi. Bonswa, m ka ede w? M ka wè Diana silvouplè? Diane ou Diana? Non, se Diana, m vin kot Diana. Bon, Diana pa la non la. Ou se frè Diana, se sa? Bon, wi ou te mèt di sa wi, wi. Ok. Bon, se mennaj mwen m pase wè l, se Mother's Day m konnen m just pase wè l. Oh, ok. Bon, li pa la, m panse ke l ap vini talè. Antre non, ou mèt antre. Wi. Ok. Ou mèt mèt moute, ou mèt moute. Wi, ou mèt moute paske l ap vini talè. Moute, m ap moute deyò. Ok, pa gen pwoblèm. Ah, Dayana di li gen yon frè l k ap viv la ansanm avè l wi. Yeah, se sa l di m, li di m ke li gen yon frè l k ap viv nan kay la ansanm avè l. Ah, ok, ok. Men nou zanmi chita non, mèt chita wi. Yeah. Pa gen pwoblèm. M ka met sa la? Wi, ou ka met sa la pou li wi. Yeah. Ki kote ou rekonèt Dayana menm? Bon, Dayana nou kwaze epi nou te kwaze nou pale epi. Epi se konsa nou vin zanmi. Ok. Li ban m adrès lakay li, epi m di ok, èske m ka vin wè l? Li di san pwoblèm, m ka al vin wè l. E vre? Bon, li pa pale m de ou menm menm non. Oh. Ebyen m panse jodi a. Ou na pa rekonèt pou anpil tan? Non, nou pa rekonèt twò lontan. Ok, ok. M panse jodi a kanmenm. Ok. M byen kontan rekonèt ou paske li pale m de ou anpil. M byen kontan rekonèt ou tou wi. W ap bwè yon bagay? Pa gen pwoblèm non. Wi. Ah, misye sanble byen nice wi. M panse mwen ak misye n ap ka hang out kanmenm, sa m panse. Bon, patnè m, mwen gen plizyè bagay la. W ap pran malta, èske w ap pran bwason? Bon, m pa konplike non, nenpòt sa w gen, m ap bwè l, pa gen pwoblèm. Ok, enben, ann nou kraze yon bwason ansanm. Pa gen pwoblèm. Yeah. Misye se yon bon brother li ye. Yeah, sa k ap fèt la? Anfòm wi. Pa gen twòp bagay la, nou kenbe sa nou. Chè m pa bwè twò di non. Bon, m pa bwè ditou non, ou konnen. Distrè nou. Pa gen pwoblèm non. Yeah. Sa bon? Sa bon. Ok. Si w pa pral twò fò, ou konprann? M konnen m pral kondwi bak m al lakay mwen. Non, m konprann, m konprann, m konprann. Pa gen pwoblèm. Yeah. Diana ap vin la talè. So n ap ret tann li. Ok, ok. M ta byen renmen wè l anvan m ale tou. Bon. Men sa fè m di w antre a wi. So, konbyen tan, bon, ou menm avè Diana nan ansanm menm? Bon, nou pa gen anpil tan. Nou pa gen anpil tan, m panse. Lè l vin la, l ap di w. Wi. Paske nòmalman, mwen m alèz avè l, m toujou pale avè l, men l pa pale m, li pa pale m de ou menm menm. E vre? Wi. Bon, toulèka, jodi a nou kwaze menm. Wi, bon. Yeah. Men sa fè m di w antre la, paske talè l ap vin la, paske anvan l soti. So, byen si talè l ap vin. Bon, m sèlman anvi wè l epi. Ok. Yeah. Wi, byen si, byen si l ap vin la talè. Yeah. E m panse tou kounye a menm si l pa la, m ka just, m gen dwa vini la paske m wè se yon bon brother ye, nou ka just pale, nou ka just hang out, man. That's it. Si w pa fè anyen tou kèk fwa nou ka soti. Ou konprann? Wi, bon. Compte les bienfaits. Fèk antre la.